Ayisyen, se kiyès nou ye? Ayisyen, se nèg Kongo, nèg Mali, nèg Yorouba, nèg Senegal, nèg Ginen. Men, èske n te toujou konsa? Ebyen, avèk letan, gen anpil chanjman k fèt. Paske fanm nou yo fè pitit pou tout lòt kolon ki vin aprè yo. E kounye a, bagay sa mele san nou. E an menm tan, poukisa jodi a nou bezwen fete drapo nou? Poukisa nou dwe fyè pou n fete drapo? Nou dwe fete drapo paske okenn kote yo pa fè moun kado drapo. Depi w wè w gen yon drapo, sèke w te goumen pou li. E se sa k fè jodi a, nou sipoze, nou menm ki la jodi a nan nouvèl jenerasyon an, pou nou fè rès moun nou yo konnen ke nou sipoze goumen, paske menm san k te ban nou drapo a, jodi a l nan venn nou. E se pou nou degaje nou, pou nou pote santiman sa a bay jèn k ap vin aprè nou yo. Voilà l'Haïtien d'aujourd'hui.